Nou vle kwè, nou vle tande w, nou prè pou n tande w, o non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Ann nou aplodi Sentespri nan lavi pastè Fredlin, pandan l ap avanse, glwa a Jezi, n ap aplodi Sentespri nan lavi li, glwa a Dye. Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus-Christ. So what I'm gonna do is we're gonna ask those who speak English, would you please come in front of here so that I can translate for you, please? All the kids, you know, who speak English, who understand, I mean, English better than Creole, you can come and sit in front, and I'm gonna translate for you, okay? So I'm not gonna use the microphone to avoid so the noise, but if you want, you can come in front over here, so I'm gonna translate for you, okay? For those who speak English, please. Pou moun ki poko rekonèt mwen, mwen se pastè Fredlin, donk pastè de legliz de Dye de Sion, Sen Rafayèl, Nò Dayiti. Donk se yon reyèl plezi pou mwen, mwen kontan, mwen kontan jodi a ki se yon jou solanèl pou legliz lan, kote n ap fete, n ap lapriyè Bondye. Donk, n ap jwenn lèkti nou se nan Sòm chapitre 27, vèsè 3 rive nan vèsè 5. Sòm chapitre 27, vèsè 3 rive nan vèsè 5. Donk, je comprends vite les choses, lè a avanse, je comprends vite les choses, nou p ap kenbe w twòp, byenke lè a avanse, nou konprann, donk nou p ap kenbe w twòp, n ap fè mye de nou menm. Sòm 127, vèsè 3 rive nan vèsè 5. Pitit se kado Bondye bay, se yon rekonpans pou manman ak papa. Menm jan yon sòlda santi li gen kouraj lè l gen zam li nan men l, se menm jan an tou pou yon moun ki fè pitit gason depi l jenn. Ala bon sa bon pou moun ki gen anpil zam konsa! Li pap janm wont lè li kanpe nan pòtay lavil la pou l diskite ak moun k ap chache l kont. Pawòl di Senyè. Nou pap gen tan pou nou bay kèk ti detay sou liv Sòm nan, men nou kapab di an gwo, liv Sòm nan se kantik ke l ye pou pèp Izrayèl la. E se sa k fè, a chak pèsonalite ki ekri yon pati sòm, yo rele yo salmis. Se paske y ap salmodye le Dieu Tout-Puissant. Y ap bay Bondye louwanj ke Bondye sèl merite. Jodi a nou konsène paran yo avèk timoun yo. Poutèt n ap preche yon mesaj ki konsène timoun yo avèk paran yo. Devwa paran yo anvè timoun yo. Toudabò nou genyen yon sijè pou paran yo. Ann prepare pitit nou yo pou yon nouvèl jenerasyon. Se sijè sa ke m gen pou paran yo. Ann prepare pitit nou yo pou yon nouvèl jenerasyon. Nou sot li nan Pwovèb chapitre 27, 127 vèsè 3 a 5. Li di nou ke. Pitit se kado Bondye bay. Kit yon moun vle, kit yon moun pa vle, Labib di l e n ap repete l ankò, pitit se kado Bondye bay. Ou menm ki chita la, si w wè w gen pitit, se gras a Bondye. Gen anpil moun nan fanmi yo soti a yo di yo pap gen pitit. Gen anpil moun nan zòn yo soti a yo di yo pap gen pitit. Gen anpil moun yo fè anpil estrateji pou yo pa gen pitit. Men n ap di w an verite, Bondye kanpe, li ba ou pitit. Paske pitit se kado Bondye bay. Ou mèt fè sa w te vle ou pap ka gen pitit si Bondye pa vle. Gen moun Bondye pa ba yo pitit se poutèt souverènte li. Poutèt souverènte Bondye li pa ba ou pitit. Kè w ap toujou kontan paske ou gen lajwa a Bondye nan kè w. E nou jwenn plizyè egzanp nan Bib la ke poutèt souverènte Bondye gen moun li pa chwazi ba yo pitit. Se pa paske Bondye pa konn separe. Bondye fè sa l vle. E n ap repete l ankò nan Sòm 127, pitit se kado Bondye bay. E se yon benediksyon ke l ye. Men kounye la nou di ke atravè pitit ki se kado Bondye bay, Nou dwe pran kado sa a pou nou jere l, pou nou kapab transfòme yon nouvèl jenerasyon. Depi ou gen pitit, se pou prepare pou yon nouvèl jenerasyon. Kòman preparasyon sa a dwe fèt? Kòman m dwe prepare pitit mwen pou yon jounen nouvèl jenerasyon? Kilè sa dwe kòmanse? Li dwe kòmanse nan vant. Preparasyon pou pitit ou dwe kòmanse nan vant. Fòmasyon pou pitit ou dwe kòmanse nan vant. Petèt, gen timoun piti la, nou ka pa di l devan yo, men pou nou menm ki majè, ki deja gen yon fanmi, pou nou menm ki deja gen yon fwaye, pou nou menm ki deja gen yon relasyon marital, m ap di w ke fòmasyon pou yon timoun li kòmanse depi nan vant. E sa dwe fèt nan fason, nan relasyon madanm avèk mari. Nan fason menm pafwa nan vant, timoun nan nan vant, ou dwe kòmanse ansenye l. Pafwa ou menm mari ou dwe manyen vant madanm ou pou w ap di pitit la ou renmen l. Pafwa, ou menm antanke mari ou dwe ap manyen vant lan menm pou w kapab pwononse pawòl sou li. E l ap resevwa fòmasyon sa yo. N ap di l ankò, fòmasyon pou yon timoun, li kòmanse nan vant. E se la, gen anpil, pou moun ki konnen sa byen, se lè sa pou yo bay madanm yo plis love, jan nou kapab di l la. E se la pou yo kòmanse bay madanm yo plis love, paske timoun ap benefisye fòmasyon sa. E si nou kapab wè kèk bagay ki menm parèt fizikman, genyen manman ki konn anvi manje yon bagay, epi li pa ka jwenn li, aprè kisa ki rive? Timoun nan make l. Timoun nan make l. Paske fòmasyon pou yon timoun li kòmanse nan vant. Nou dwe kòmanse anseye pitit nou depi nan vant. Pwovèb chapitre 22 vèsè 6 di nou, Bay yon timoun prensip li dwe swiv, jouk li mouri li pap janm bliye l. Pou nou kòmanse fòmasyon avèk timoun yo, se depi nan vant ke l dwe ye. Epi pandan yo piti tou, nou kapab kòmanse fòme yo. E sa n ap fòme yo se pi bonè ke nou pran. Paske sa n ap ansenye la, l ap grave nan lespri l, l ap kenbe l. Gen paran ki mal ansenye pitit yo. Yo pa fè anyen ditou. Yo pa pale ansanm avèk yo, yo pa montre yo anyen. Epi lè lòt moun vin wè sa, epi yo deja wè sa timoun nan ap soti. Yo deja wè sa timoun sa pral soti. Labib di l, nan Pwovèb chapitre 20 vèsè 11, m ap li sa pou nou, Pwovèb chapitre 20 vèsè 11, men sa l di, Yon timoun moutre ou sa l ap soti nan sa l ap fè. Ou ka di si l ap serye, si l ap bon. Yon timoun moutre ou sa l ap soti nan sa l ap fè. Ou ka di si l ap serye, si l ap bon. Gen timoun ki resevwa movèz edikasyon. E menm gen paran ki di timoun nan malelve. Si w di timoun nan malelve, sèke se ou menm ki malelve l. Paske se ou ki dwe elve pitit ou. E gen anpil timoun, nou wè yo gentan malouk anpil. Yo gentan sadik anpil. Poukisa? Se paske yo tire dezavantaj bò kote paran yo. Paran yo malouk, yo tou malouk paske yo di sa yon manman poul gaye, se sa pitit li manje. Ebyen mwen vle di ou menm ki se kretyen, ou menm ki legliz la, m ap mande w pou kapab enstwi pitit ou selon la vwa de Dye. Li di bay yon timoun prensip, prensip li di. Li dwe swiv jouk li mouri e li p ap janm bliye. Enstwi l selon la vwa de Dye. Enstwi l selon labib. Li souvan difisil pou anpil moun timoun edike, se vre. Men ou ka itilize ti imaj yo. Ou ka itilize ti desen yo. Ou ka itilize ti chante tou kout. Ou kapab itilize kreyon koulè. Ou kapab itilize ti imaj trè senp paske timoun aprann avèk imaj. E yon pi bon moman nou di pou w aprann pitit ou konnen Bondye se depi nan vant. Depi nan vant ou ka manyen vant madanm ou pou w di timoun nan Jezi renmen l. Depi nan vant ou ka manyen vant madanm ou pou w di timoun nan ke se Jezi kap ki kreye tout pati nan kò l. Ou ka manyen vant madanm ou pou w di timoun nan se Jezi ki bay entelijans. E l ap trè entelijan. L ap resevwa tou sa. Paske, pawòl Bondye di, bay timoun prensip li dwe siv jouk li mouri li p ap janm bliye l. Mwen vle pale de de egzanp nan Bib la de de moun ke paran yo te ansenye yo byen. Mwen vle pale de Timote. Nan 2 Timote 3 vèsè 14 e 15, li di Timote, m ap gentan li vèsè sa pou nou, 2 Timote 3.